Guys, ann tande ansanm avèk mwen. Eleman sa a, m t ap poze kèk kesyon. Misye di konsa, Bondye ke n ap sèvi aktyèlman la, se ameriken ki ba nou l. Nou konprann? Men, m pa t gentan a la dispozisyon pou m fè videyo non. Lè m fin tande pawòl la, m di ban m fè yon ti bout videyo ansanm avèk misye pou m lage pou nou. Ok? Men n ap tande ti pawòl yo kanmenm. Gen plizyè videyo m fè, m p ap lage tout nèt pou nou. Epi yon lè tou ou va kontinye. Hein? Bondye se ameriken. Son Bondye ameriken yo ba nou. A di Bondye, Bondye tout moun ap sèvi a se pitit ameriken li ye. Son Bondye ameriken yo ba nou. Yo ba nou. Men vrè Bondye a pa gen moun ki konn kote l soti. Non. Se reyalite a wi. Se reyalite a. Bon e si Bondye a se te yon ayisyen menm? Jan n ye la, jan n peche la, nou konn li se te ayisyen. Tout moun t ap peche plis wi. Men gen moun ki pa t ap respekte Bondye non. Gen anpil ayisyen pa t ap respekte l paske l t ap nwa. Li t ap nwa. Li t ap nwa. Se gwo pawòl wi. Gwo pawòl frè m. Men an reyalite pou mwen menm, m pa konn ki koulè Bondye. Men gen anpil moun la m wè nan fim yo, m wè yo bay Bondye wouj, yo ba l nwa. Yo ba l tout koulè. Hein? Men pou ou menm menm èske se yon blan li ye oubyen se yon nwa? M pa konnen sa, m pa konnen. Ou pa konnen? Ou pa konnen si Bondye se nwa, si se wouj? M pa konnen. Men sèlman ou konnen se pitit ameriken li ye. Se yon Bondye ameriken yo ba nou. Wi. Se kòmsi n ap viv anba gouvènè ameriken. Tout sa ameriken di nou, nou a vouzòd. Wi, e sa l ye. Ya. Monchè, e gwo pawòl wi, gwo pawòl wi. M panse gen anpil moun ki pa t konn sa, y ap pran leson yo, y ap pran leson de sa tou. Ke Bondye n ap sèvi kounye a la se pitit ameriken l ye. Se ameriken ki ba nou Bondye sa. Moun ki pa t konnen yo, m panse y ap met sa an pratik, y ap kenbe sa. Ke Bondye ke n ap sèvi kounye a la, se ameriken ki ba nou. Men vrè Bondye a pa gen moun ki konn kote l soti. Ya, se sa. Men ok.